Odma bèl e byen mouri, se konfime. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Afè moun ap di w èske Odma pa mouri, Odma mouri. Mèsi. Ok, li al jwenn bawon. Mèsi. Si. Alò, se konfime, Odma, misye mouri, Luckson, enben misye Luckson antere misye, Luckson antere misye, li pa t dakò okenn moun fè foto Odma. E yo gen de twa moun anndan rezo sosyo e ki nan bay medya an liy kèlkonk k ap voye moute, men se. Efektivman. Men mèsi anpil Esaïe, mèsi anpil, wi. Se sa, se sa m te vle, bon, m ta pra, m t ap kite, gen de bagay m te dwe pale avèk nou lendi. Men efektivman, m te konfime l pou nou la, m pale avè yon ansyen palmantè, Odma mouri, Odma fin pran katouch, pou m fini avèk nou, li pran katouch, li soufri anpil, li soufri anpil, li t ap goumen pou l reziste, selon yon ansyen palmantè m pale avè l la, li di nèg li yo tiye l, li di yo mèt fiziye l, fiziye l nèt, oke. Ok. Piyay, pèp la pap ba yo chans sa e mobilizasyon an pral akselere e dans les jours qui viennent le pays sera debout comme une seule femme, comme un seul homme pour exiger le respect de la constitution, pour exiger une transition de rupture, pou fè pwosè Petro Caribe, pwosè masak Bèlè, masak pou chanje kondisyon lavi. De Kafou Ayewopò pou rive. Jodi a pèp la nan lari nan 10 depatman peyi a. Pèp la nan lari. Respè de la konstitisyon. E nou di kwè nou pa kapab fè an deyò de la konstitisyon. Se paske le pèp ayisyen detèmine e dan lè jou. Donk, nou pa dwe rete endiferan. Se sa k fè jodi a, nou menm nou pran responsablite nou, nou òganize gwo kokennchenn mobilizasyon sa a, pou nou pran gwo kokennchenn manifestasyon sa a, pou n di non avèk diktati, pou n di wi avèk demokrasi e pou n di pou Jovenel, 7 fevriye 2021, manda l fini, le ou la fason, jan l vle a, Jovenel ap kite pouvwa. Raple nou pakou a. Pakou a e Dèlma, e n ap pran Dèlma pou n pran Dèlma 32, e pou n al pote boure devan Palè Nasyonal. Dechoukay! Dechoukay! Sekirite, pa gen lapolis, pa gen machin, pa gen gaz. Depi se pou manifestasyon, gen lapolis, gen machin, gen gaz. E n ap di Léon Charles, 2004 pa 2021, 7 fevriye, sou tout teritwa nasyonal la, dechoukay sou tout laliy. Donk kounye a la kòdon sekirite sa ki moute la a, se pou kisa li moute? Se yon kòdon vòlè, se yon kòdon vòlè. Ou pa wè Edouard ladann kòm vòlè, ou pa wè se yon kòdon vòlè. Tout se vòlè, tout se kidnapè yo ye. De moun yo te kidnape Gobert Boudon yo. Lè yo te arete Paul Ménard, Edouard te ladann tou wi. Tout se vòlè. Ayisyen ta sipoze motive pou l pran lari a pou yo di ke fòk Jovenel respekte konstitisyon an. Paske konstitisyon an pa bliye se bousòl nou. Jodi a èske Jovenel ka chwazi pou l retire konstitisyon 87 la? Jodi a lè n ap byen gade, Jovenel pral pase menm jan avèk Guy avèk Guy avèk ansyen prezidan Sam. Paske jodi a lè n ap byen gade Jovenel, paske l pa janm tire la reverans, paske pou li pou l di bon Abraram di sètase ke m fè twòp. Jodi a lè n ap byen gade anndan peyi a, nou wè Jovenel plis vle yon masak oubyen li fè yon ben de san paske kòm li di ke peyi a mèt redi an sann, l ap rete prezidan. Sa vle di pou moutre w ke Jovenel te ka chwazi tiye tout moun, men se byen konte mal kalkile paske Jovenel p ap gentan rive lan limit sa. Paske pèp la ap gentan fè sa l gen pou l fè a, paske jodi a l pa ni de ni twa, nou pa ka lan ensekirite deta, lan kidnapin deta, jodi a fòk sa fini. Abraram di sètase, pitit pèp la pa ka mouri ankò, moun Maya yo pa ka mouri ankò, moun Belè yo pa ka mouri ankò. Lè w ap gade yon jenn gason tankou Odma, yo fin mete zam nan men l, jodi a lè l deside di sa k ba l zam nan, yo deside touye l pou yo ta touye l. Men, m panse ke anvan Odma ta mouri, li ta sipoze fè yon tep pou l kite pou l bay tout moun yo. Men m panse ke lajistis ta sipoze mande Profane kòman l te fè bay Odma zam. Jodi a la, yon jenn gason nan geto yo ta wè yo pote zam ba ou, fò w kouri dèyè nèg yo, paske y ap fin ba ou l, y ap sòti pou yo manje w. Jodi a, lè n ap byen gade, lè n ap byen gade, nou pa ret anyen lan peyi a ankò. Jovenel fini a peyi a. Jovenel kraze tout bagay anndan peyi a. Jovenel di ke se sèl li menm k ap kòmande yon peyi. Nou di non. Nou sèmante 77 fwa 7 fwa paske nou se moun. Nou pa sispann moun anndan peyi a. Fòk Jovenel ale 7 fevriye 2021. Nou p ap fè 8 fevriye avèk Jovenel Moïse. Mèsi. Se pòtpawòl esklav revòlte. Nou menm ki nou senbolize rezistans pandan 10 dènye ane sa yo, nou menm ki sa nou vin di nou menm? Leta è dabò enstitisyonèl e konstitisyonèl. Odela de 7 fevriye, se sera dechoukay a outrans, paske se sera la kolè popilè. Paske dabò, konstitisyon an di kilè, ebyen, e manda ap fini. Manda sa a, li pa gen kontni. E si nou ta di l gen kontni, n ap wè se masak nan tout katye popilè yo. Pa egzanp, masak Lasalin, masak Belè, masak Kafoufèy, masak Tokyo. W ap wè tout minis enteryè ki rive nan tèt ministè de lenteryè, ebyen sèl misyon yo genyen, ebyen se fè masak. W ap wè sou Oden Bernardin Fils, paske Oden te konseye prezidan Jovenel, li di l konsa fò w fè yon lavaj etnik, paske pèp sa a, jan l ye la a, ou pa ka ba l manje, ou pa ka ba l bwè, ou te pwomèt li lajan nan pòch li manje nan asyèt li, ou pa ka ba li l, fòk ou ka fè yon lavaj etnik, fò w ka detwi yo. Men n ap di yo se krim kont limanite. Jodi a, nou di yo konsa ke tout tantativ vizan de reste o pouvwa odela de 7 fevriye, se sera dechoukay a outrans. Nou menm anndan Esklav Revòlte, nou p ap di lòt bagay paske pa gen deba sou la konstitisyon an se ki konsèn manda on prezidan. Mèsi anpil, epi n ap di yo konsa tou, on repiblik, repiblik demokratik, li toujou dirije pa dè zeli. Se sèl Jovenel Moïse ki rete kòm eli pou rive nan 7 fevriye, tout moun yo ale. Epi nou pa nan kalanbè.